Byenvni sou chanèl pa nou an, Serious Prodz. Mwen fè ti bout videyo sa pou tout atis, pou moutre nou kòman pou fè pwomosyon mizik ou. Mizik ou ka touche plis moun, epi rekonèt atis la. Pou nou ka kòmanse pou fè yon mizik pou ka pwomot li. Premye bagay, w ap bezwen yon enspirasyon, w ap bezwen yon tit, w ap bezwen yon beat, w ap bezwen yon studio. Lè ou fin apwouve tout règleman sa yo, lè sa l ap ba w mizik. Kounya la, pou ka pwomot mizik sa, pou ka fè moun rekonèt mizik sa, fò mizik sa, li bon anpil. Fò tout sa ou fè a, tout pwofesyonèl. Fò beat ou bon, fò gen yon studio ki byen mikse mizik ou. Lè sa, lè mizik lan soti, moun ap wè li bon nan. Lè sa, pa gen kritik y ap pote. Menm lè gen moun k ap twouve li pa bon nan zòrèy yo, w ap toujou jwenn sa. Pou nou kontinye, kòman pou pwomot mizik ou. Lè w fin regle tout sa yo mwen di w la, lè sa, lè moun ap koute mizik lan, y ap wè mizik lan bèl anpil e yo tout ap konsome mizik ou an. Dezyèm estrateji ou kapab pwomot mizik ou. Ou sipoze fè mizik pou tout moun renmen, pa fè mizik ou renmen ou chwazi fè mizik pou satisfè tèt ou. Ou fè mizik pou satisfè moun k ap tande mizik ou, ou pa fè mizik pou ou menm. Twazyèm estrateji ou kapab pwomot mizik ou, pa fè mizik nan yon sèl tandans. Ou ka fè mizik, ou se yon rapè, ou ka toujou mete lòt stil, ou ka toujou mete lòt stil ansanm avèk mizik ou. Ou pa toujou rete nan yon sèl rap beef, fò w fè mizik love, fò w fè. Lè sa w ap jwenn plizyè kategori moun konsome mizik ou yo, y ap wè se yon atis ki gen talan anpil, w ap jwenn tout nenpòt stil mizik ou fè, w ap toujou jwenn moun ki abò a mizik, stil de mizik ou fè a. Katriyèm estrateji pou kapab pwomot mizik ou. W ap bezwen yon kont Facebook, w ap bezwen yon paj Facebook, lè sa, paj Facebook la, moun ap ka abòne avèk paj lan, nenpòt mizik ou gen, nenpòt enfòmasyon w ap pibliye sou mizik ou, kilè videyo ou ap soti, lè sa moun nan fòse chache mizik lan. E lè sa notifikasyon ap tou moute pou li. De mèm, w ap bezwen yon kont Instagram, w ap bezwen yon kont Instagram pou kapab pwomot mizik ou, pou lage teaser, pou fè konnen men a kilè mizik ou ap soti. Tankou wè Wendyy, li toujou gen yon estrateji de pwomosyon, li ka di mizik li ap soti a 4 è, 4 minit, 4 segond, lè sa moun ap rete tann li, lè sa, w ap gen plis vizyonman sou mizik ou, lè sa moun ap plis konsidere mizik ou an, e ap plis gen je fikse sou, men a kilè w ap kapab soti mizik ou an, lè sa w ap gen plis vizyonman sou mizik lan. E w ap toujou di moun peze ti klòch la, pou yo ka resevwa notifikasyon an, lè sa moun p ap nan difikilte pou yo konsome mizik ou. E lòt bagay ke w ap bezwen, w ap bezwen website. W ap bezwen website. Ka fè plis moun tande mizik ou, pou fè mizik ou rive sou plis moun, pou piblik la ka rekonèt ou. Se gen plizyè website Ayiti, sitou ou jwenn Archive Music, Dezòd Promo, Lensky Prodz, Se Seye Promo Music, Sa Tou Cho, Chani Promo Music, Dynasty Haiti. E gen plizyè lòt website atè a e ou ka peye pou fè pwomosyon pou. Senkyèm estrateji pou kapab pwomot mizik ou, e mwen pral pale de sa, men pa anpil moun ki konnen estrateji sa, se hashtag. Ou sipoze fè hashtag, pa egzanp, si w rele mizik ou an, e te kwè Zo Biggy pral soti yon mizik ki rele Debatize m, e ou ka pran Debatize m epi w mete H devan l, epi nan deskripsyon kote w ap mete l la. Kounye a mwen menm, yon moun k ap moute sou YouTube, oswa Instagram, epi k ap make Debatize m, e mizik ou an ap parèt nan ba de rechèch kote moun nan ap fè rechèch mizik Debatize m. Lè sa mizik ou an ap pase ladan l tou, menm lè moun nan e pa mizik ou an li te vle, men sa ka rive moun nan ka wè postè a bèl, e epi li klike ladan l epi li twouve mizik ou an epi li tou renmen l, lè sa li tou vin soti fans fans ou. Epi lòt estrateji ankò pou kapab pwomot mizik ou, w ap bezwen yon poster mizik ki atiran, lè sa depi moun nan wè l, l a kapab klike sou li, lè sa w ap kapab jwenn plis fanatik, plis moun k ap swiv ou tou lè w gen yon bon poster mizik. Sizyèm estrateji pou kapab pwomot mizik ou, fò w peye pwomotè oswa medya pou fè pwomosyon mizik ou. Sèl ou menm pa ka voye tèt ou wo pou moun ta rekonèt ou, menm lè ou yon atis ta pase konsa, men pa yon bagay ki osi fasil pou ou menm pou ta parèt e fè piblik rekonèt ou, ou menm sèl ki pwomot mizik ou san okenn sipò, ni pwomotè, ni medya. Li trè difisil, sa pa fèt fasil. Lè moun nan fè sa, li te gentan gen chans li deja, mizik te gentan ap tann li depi anlè, men ou menm pa gade tèl atis te fè l, epi w al fè l tou, lè sa, ou ka depanse kòb pou granmesi, fè kòve pou granmesi, lè sa, ou te ka regle plizyè bagay ansanm avèk kòb ou. Lè sa fò w peye pwomotè oubyen medya e jere pwomosyon mizik ou. Lè sa w ap gen yon piblik ki estanda. Lè sa, piblik sa apre vin fanatik ou a chak fwa ou soti yon mizik, y ap la pou yo tande mizik lan epi yo menm y ap pataje l ba lòt moun, lòt moun, zanmi, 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 bay zanmi, zanmi, bay zanmi, sa lè sa mizik ou an ap mache. Mèsi a ou menm ki te rete nan fen videyo a. Kontinye pataje videyo sa. Epi abòne avèk chanèl sa. Kote w ap gade videyo sa. Serious Prods. Abòne avè l, peze ti klòch la, lè sa w ap resevwa tout notifikasyon n ap lage sou chanèl sa. Mèsi, gang gang, nan yon lòt videyo.